Mwen salye w dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nou beni non li Seyè paske l ba nou gras ak favè li, lanmou l. Si jiska prezan nou ankò vivan, Senyè a merite pou nou ba li glwa e remèsiman. Si ke w dòmi, ou leve, se yon gras ke w pa t merite, men Seyè a fè w li. Nou dwe di l mèsi. Gen moun ki pa jwenn opòtinite sa a pou yo di Bondye mèsi. Men ou menm, di tankou David, Comment rendrai-je à l'Éternel pour tous ses bienfaits envers moi? Men byeneme, nou rive nan yon tan pou nou chèche Bondye tout bon vre. Wi, ann chèche Bondye tout bon. Si lemond ap travay, menm lemond envizib dè tenèb ap travay pou wè kòman yo ka vin pi pwisan. Nou lè kretyen, lè a rive pou n leve kanpe, nou nan pwisans pou n di dezòmè se pa le moman pou n ap dòmi e pou demon ap triyonfe. Mwen fè yon konsta, nou estime ke legliz ap dòmi jiska prezan. Nou estime ke legliz, alelouya, ap dòmi toujou. Glwa a Jezi. Nou estime ke de vayan sòlda ki t ap goumen nan chan, ki t ap lite, nou estime lemond rale yo. Eske nou menm li pa bon jodi a pou n leve kanpe, pou n di dezòmè, Alelouya. Lè a rive, e l rive deja, pou n triyonfe. Fòk nou di dezòmè, nou p ap kite, gen grenn k ap leve nan tan la, nou p ap kite ènmi an pran yo. Fò n di dezòmè, gen jèn gason k ap, ou te konn tande k ap pwomne revèy. E ou estime ke yo bese. Lè a rive pou n leve kanpe, pou n di dezòmè, dife te anndan yo a pa ka etenn. Ann pran yon egzanp. Bòkò a, li ka fè yon entèpelasyon avèk yon bèt pou rive nan yon peyi kèlkonk pou touye yon moun. Gad pouvwa l genyen. Hein! Men ou menm ki se kretyen, poukisa, poukisa lonksyon ki anndan m lan pa ka reveye yon lòt ki t ap dòmi? Twòp sòlda tonbe. Twòp sòlda tonbe. Ann leve kanpe. Nou p ap kite sòlda sa yo pèdi. Non! Gen twòp nèg ki tonbe nan chan. Ann leve kanpe. Legliz, ann leve kanpe. Legliz, revèy twa. Legliz, lè a rive pou n fè enpak nou dwe fè a. Legliz, lemond fin depafini. Kisa n ap di nan sa? Èske n ap kite bagay yo konsa? Chak moun ap regle afè pa yo. Nou pa wè legliz la k ap fin depafini. Chak moun ap di pa m pi bon. Nou pa wè legliz Jezikri a kòman dyab ap pran jèn fi te gon revèy sou lavi yo. Hein? Tout moun ap di pa m pi bon. wè jèn fi sa te kòmanse byen pwòp, ki t ap pale an lang, ki t ap bay mesaj ki soti nan Bondye. Men l pèdi chemen an. Kisa nou fè? Li pèdi liy nan. Kisa nou fè legliz? Èske n ap kite bagay yo konsa? A, m soti nan tan Bondye bezwen moun pou l pale. Li di a Jeremi, Jeremi chapitre premye, le vèsè 6, 7. Jeremi di, Mèt, m sou yon fanm m pa konn pale. Letènèl di Jeremi, kiyès ki di w se yon fanm? Mwen menm m ap mete pawòl nan bouch ou. Sa m di w di w a di yo. Wi. Èske n pa wè? An nou chwazi met mizo nan bouch nou pou n pa pale. Ann pale. Ann pale. Twòp moun ap fini nan men nou. Ann pale. Ènmi an pran twòp moun. Twòp moun fin ale. Nou pap dakò sa. Ann leve kanpe. Ann leve kanpe. Non. Gen moun Bondye konte sou yo. Gen moun Bondye konte sou yo. Dyab pa ka pran yo vre. Nou bezwen de revolisyonè la ki pou kanpe pou di non. Jèn fi sa l t ap lite lontan. Jèn gason sa l t ap lite lontan. Dyab pa ka fin avè l la. Fò n leve kanpe. Sa pa fè w mal lè w gade w wè ou menm ki t ap lite. E ansanm avèk frè entèl, ansanm avèk sè entèl. Li tonbe nan eta sa. Sa pa fè w mal. Ou pa gen yon dlo nan zye. Ou dakò pou l ale konsa? Ann leve kanpe. Non. Ann leve kanpe. Lè a rive pou n leve kanpe. Pyè nan prizon. Pèp la leve kanpe y ap lapriyè pou Pyè soti anndan prizon an. E nou menm? Lòt la tonbe nou plis lapide l olye n priye pou li pou l leve. Lòt la tonbe nan wout la, gon wòch ki tèke pye l. Nou plis kontan olye n ba l lebwa pou l leve nan wout la. Gon tè glise ki lage l atè. Nou te, nou di nou te wè sa pou li olye n ede l pou l leve. A, Kris pral poze w kesyon. Ou jwenn posiblite pou leve frè a, leve l. Leve l. Leve l. Revèy la gen pou l eklate. Men ak tout moun ki dakò pou revèy la eklate. Gon bagay ki dwe fèt nan tan. Men ak tout moun ki dakò pou l fèt la. Gon bagay ki dwe fèt nan tan. Gon bagay. Gon bagay ki dwe fèt. Le roi de gloire, le Dieu tout-puissant, le Dieu immanent, l'étoile brillante du matin. Papa nou ki plase pli wo nan syèl la, nou beni non w, nou ba w glwa ou menm sèl ki merite. Mèsi pou favè w ak lanmou w, mèsi pou sa w ye. Mèsi paske w ba nou syèl, ou ba nou wayòm lan. Ou di gade, vous aurez des tribulations dans le monde, mais prenez courage, j'ai vaincu le monde. Pè, nou vini devan twòn nan pou n mande w gras pou legliz ou a. Legliz la, Seyè, ki vin tonbe nan eta defayans. Legliz la ki vin tonbe nan eta Lawodise. Legliz la ki vin tonbe nan eta, Seyè, ki pa gen vi ankò. Nou leve kanpe pou n di non dezòmè. Legliz la p ap pase nan eta sa. Legliz ou te mouri, ou te vèse san w pou li an. Non, legliz la p ap rive nan sa. Gon pakèt jèn fi te kòmanse byen pwòp, yo kite liy lan. Gon pakèt jèn gason te kòmanse, yo kite liy lan. Senyè, lè a rive, nou pa dakò, nou pa dakò, nou pa dakò. Se pa kontan pou n kontan pou lòt la ki tonbe a, men pito Senyè se men pou n ba li, pou l leve. Pè, nan lè sa, m mande w tanpri. Amèn, alelouya. Gen sa k ap dòmi lakay yo la. Nan minwi sa, m mande w silvouplè. Amèn. Al touche yo, sa te pèdi liy lan, sa te pèdi konviksyon, sa te pèdi kominikasyon avè w. M mande w tanpri al touche yo ankò, Pè. Amèn. Pandan y ap dòmi an. Gen tou ki sou jenou yo la. Ayayay. Gen k leve kanpe. Amèn wi. K ap tann yon repons nan men w. Gen se son demon ki di kanta yo menm yo p ap itil anyen pou tèt yo. Men amèn yo leve kanpe de men anlè la Seyè nan minwi sa. M mande w tanpri polye lè a, polye lè a. E tout espri demonyak k ap vwayaje nan lè a, ki anpeche, ayayay, pitit ou yo, amèn, beni pandan sware a. E Seyè gen ladan yo, ènmi an kanpe grif li pou wè kòman l ka manje yo. M mande w tanpri pase nan lè a. Pase nan lè a, Sentespri, polye lè a avèk dife w. Polye lè a avèk dife w kounye a. Amèn, alelouya. Polye lè a avèk onksyon w kounye a. Amèn. Se pou gon revèy ki eklate pandan y ap dòmi an. Menm jan Seyè, amèn, alelouya. Nan lè sa, amèn, lemond envizib p ap dòmi. Lemond envizib dè tenèb p ap dòmi. Seyè, amèn, nan lè sa tou, nou se kretyen, nou p ap dòmi. Nou leve kanpe pou n di dezòmè, pa gen dyab ki ka kanpe, amèn, alelouya, ki ka bloke lavi moun. Kounye a, m deklare pandan w ap pase a, touche, touche lopital, kounye a, touche, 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 touche Pè de glwa. Amèn, alelouya. Amèn. Gen Seyè, alelouya. Oh, amèn, alelouya. K ap tann yon repons. Gen Seyè, amèn. Oh, ènmi ap atake yo la, k ap resevwa kou. M mande w tanpri, pare kou sa pou yo. Kounye a, se pou tout moun ki te, amèn, wi, ki te tonbe. Amèn, alelouya. Tout moun ki pa an revèy la, kounye a, m pwofetize kounye a. Réveille-toi, réveille-toi, réveille-toi. Seyè, paske nan Matye 25, ou di gade, senk saj yo tande son twonpèt la. Yo antre. Amèn, wi. Seyè, gen moun la k pa ka pèdi. M mande w silvouplè, ke w touche yo nan minwi sa. Leve kanpe pou yo, Sentespri. Menm jan w te leve kanpe pou Danyèl, ou te leve kanpe pou twa jèn Ebre yo. M mande w tanpri leve kanpe pou yo. Leve kanpe pou chak grenn moun ki pral tande rekèt sa. Ki pral tande moman sa. Leve kanpe pou yo. O non pwisan de Jezikri de Nazarèt. Pè, m mande w silvouplè, ke w pase nan lè a, ou va polye lè a pou chak grenn moun k ap tande. Beni yo, jete rega w sou lavi yo. Amèn. Pwomne yon revèy sou lavi yo, Seyè, afin ke levanjil va triyonfe. Twòn nan va kontinye triyonfe. Pè, n ap tann ou. Fè sa pou glwa nou. O non pwisan de Jezikri de Nazarèt. O non pwisan de Jezi. Amèn. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Alléluia. Alléluia. Que l'Esprit de Dieu, l'Esprit divin, li touche w. Li touche w. Ke Lespri divin nan touche w. Kote w ye a. Kote w ap tande m. Ke lonksyon an touche w. Ke pwisans lan touche w. Mande Sentespri touche w. Mande Sentespri touche w. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Amen. Gloire à Jésus. Amen. Ke Bondye beni w, ke Bondye kouvri w, ke Bondye kontinye pase avè w. Ou menm ki pral tande rekèt sa, ke Bondye beni w. Mwen swete w pataje l pou yon lòt moun beni. Pataje rekèt la, pataje moman pou yon lòt moun beni. Pèmèt li abòne avèk paj la afin ke li va toujou jwenn de moman rekèt priyè sa yo k ap beni nanm ou a la glwa de Dye. Pa bliye, like, kòmante, pataje, abòne. Ke Bondye beni w, ke Bondye kouvri w. O non de Jezi. Se te frè w, Salmis Enock Charles, k ap beni non Lesenyè. Amèn.